pèp ayisyen m yo, kijan nou ye, kijan nou ye? E jan m te pwomèt nou ke m te gen yon bagay ke m ap prezante nou, nenpòt moun ki ta renmen fè biznis, e se yon bèl opòtinite m pote ba nou la. Nou pa gen yon goud n ap peye pou sa, nou pa gen okenn kòb n ap peye pou sa. Jis m pral prezante nou zanmi m Adioson, ou konprann? E li menm ki te prezante m pwojè a, m t al nan yon seminè, m pral poste foto yo ba nou tou. Ok, sa e lè m te fenk rive nan seminè la, m te fè foto sa ansanm avè yo. E mesye sa n ap gade ki dèyè do m nan, se Adilson. E li menm ki pral prezante pwodui yo ba nou. Konprann? E dam ou wè ki bò kote l la, se madanm ni ki rele non pa l se Evanir. E lòt mesye ki dèyè a, se yon lòt moun ki yo te envite, yon lòt manm yo te envite pou ka vin swiv seminè la. Konprann? Paske seminè sa tèlman enpòtan e yo te fè l nan yon gwo otèl, konprann, nan Kaskavè la, nan vil ke m ye a, konprann, e talè nou pral wè plis bagay toujou. Ok, dam sa, se li k ap fè prezantasyon seminè la e an menm tan tou l ap esplike, li t ap esplike tout kote, kote l sòti, jan l pa t ka itil tèt li anyen, konprann, jan lavi a te vrèman difisil pou li, konprann, jiskaske li arive reyisi gras avèk konpayi Amway. Men, m pa di ke konpayi a pral fè w rich menm jan ansanm avèk dam sa. Men, si w gen volonte, konprann, si w gen volonte pou w fè pwopagann, lè m di w pwopagann nan tankou pou w fè moun achte nan lòj, nan sit y ap ba w la, y ap ba w yon sit ki gen tout pwodui yo gratis ti cheri. M panse ke si w rive nan yon tarif de pwen ke konpayi a mande pou rive a, bon, m si e sèten ke w ap rive nan menm nivo ansanm avèk moun sa yo tou. E poutèt sa tou, mwen menm, m ap goumen pou sa tou. Konprann? E poutèt sa m t al patisipe pou m te ka pataje tout sa yo ansanm avèk nou. Ok? Kounye a m pral montre nou kòman sa te ye. Konprann kèk ti videyo m te fè tou anndan. Em breve serão novas esmeraldas, diamantes, crowns. Parabéns pra vocês. Tout sa l pral di, m pral tradui l pou nou. Ok? Ou mèt prezante w, você pode se apresentar para os povos. Olá, tudo bem? Sou Adilson, sou do Brasil. Estamos aqui com o nosso amigo, fazendo esse trabalho com ele. É uma parceria, é uma oportunidade para ter liberdade, recompensa, né? E para ele também ter seu sonho realizado. Isso. Li di nou konsa ke li se Adilson, jan m te di nou an, e an menm tan tou, li di nou se yon bèl opòtinite li pral prezante nou, e pou w ka gen libète, pou w pa travay ansanm avèk moun ankò, konprann? E. Agora pode apresentar os produtos para os povos. Kounye a li pral prezante nou pwodui yo. Vou falar mais devagar para você. Isso. Então aqui vai estar falando nos produtos de limpeza, na linha de limpeza, linha de roupas. Esse aqui é o nosso. Kounye a li di nou pwodui sa, e se pou pwodui rad, bagay sa yo, tankou kòmsi pou netwaye rad. Bagay sa yo se pwodui premye liy yo ye. Sa vle di, se pi bon mache nan mond lan. Então, o alvejante, ele é um branqueador de roupa, né? Ele é super concentrado. Então, Li konsantre anpil. Então ele é ótimo para você fazer a mistura com esse nosso sabão aqui, né? Então, esse é o par de sabão de roupas. Ok. Sa, li se fab, fab pou lavi. Tankou nenpòt bagay ou wè k tonbe nan rad ou, bon, sa clean li rapid, pa pran tan menm. Ele é super concentrado também, então ele faz o par com o alvejante e você que ele rende 10 da concorrência. Então você vai ter uma economia na sua casa grandiosa. Sa, w ap gon bèl ekonomi lakay ou, paske quanto tempo dura? De 4 a 5 meses. Ok, li dire a 4 a 5 mwa. Konprann? Ke w ap itilize l. E l konsantre anpil, sa di se yon pwodui ki bon anpil, sa di k ap fè ekonomi lakay ou. Sa di gen pafwa nan yon semèn ou konn gentan gaspiye yon pakèt fab, ebyen sa nan l ap ba w 4 a 5 mwa, se selon jan w itilize l. O importante é reforçar, Adelaide, que é o seguinte, que essa empresa prevê muito o meio ambiente. São produtos super biodegradáveis. Sa se yon pwodui ki kòmsi yo fè l, non sèlman yo fè l, yo byen fè l, e an menm tan tou, se yon pwodui premye liy. Sa vle di, ou p ap jwenn sa ni lòt kote ke sèlman nan Empleza. Ou p ap jwenn li ni nan makèt, ni nan famasi, okenn kote. Sèl nan men Empleza w ap jwenn li. Agora a gente vai apresentar o multiuso. Kounye a l ap prezante nou Multiuso. Sa vle di se yon pwodui pou netwaye kay, pou netwaye mèb, netwaye frijidè, tout bagay sa yo. Então, é um produto que você pode limpar desde o motor do carro à geladeira. Ele é super concentrado. A prevenção dele é você limpando a casa. É importante frisar que não tem insetos que vai adentrar a sua casa. Ok. Sa se yon pwodui, li bon pou motè machin, e an menm tan tou, jan m te di nou an, li di l, kounye a la, li di li netwaye frijidè, li netwaye kay, e an menm tan tou, li fè ensèk pa antre anndan lakay ou, a di ti bèt, ti bèt tankou ravèt, lòt bagay, depi w ap netwaye kay ou ansanm avèk sa. E logo depois a gente vai ter a apresentação dele com a demonstração. E talè konsa, li pral montre nou kòman pou itilize pwodui a dabò. Agora vamos apresentar também o nosso o detergente, né? Disdrops. Ele é um detergente super concentrado. Também ele é biodegradável. Sa se yon lòt pwodui ankò. E, o que faz isso aqui? Drops. Esse é para limpeza de louça. Ah, ok. Sa, li netwaye tout asyèt, ou konprann? Pou asyèt, pou bagay sa yo, chodyè tou, ou konprann? Li konsantre anpil. A di li rele Drops. Ok? E tout sa yo se pwodui yon sèl empresa. Li gen tout. Agora a gente vai apresentar o nosso creme dental, Glister, da Amway. Ok, m rete kwè ke gen Ayisyen ki konn pat sa. E bon, m pa konn si n ap wè l byen paske ou konnen limyè a. Ou konprann? Ok, Glister. Sa vle di pat sa vann chè anpil Ayiti. O creme dental, ele é importante na saúde bucal, né? Então, tipo, ele cura a sensibilidade, né? Ele remove tártaros, cárie, quem tem problema de gengivite, sangramentos. Ok, pat sa bon pou jansiv ou, moun ki renmen kòmsi ki konn ap blese, jansiv ou renmen ap blese tankou lè w ap bwose, ou konprann, li bon pou sa menm, tankou kòmsi pou jansiv ou, pou ka kenbe bouch ou an bòn sante. Então, ele tem um rendimento para uma pessoa só de 6 a 8 meses. Ok, sa, si yon sèl moun, si ou menm, yon sèl ou menm k ap itilize l, l ap ba w. Também temos o nosso Glister, que é o nosso abre-porta, nosso spray bucal, né? Ok. Sa se yon spray pou bouch. Ou. Ou konprann? Se yon spray pou bouch. Sa vle di, ou ka annik leve la. Tankou pa egzanp, ou fèk leve nan kabann, gen yon moun ki gentan vin wè w, ou p ap gentan bwose. Sa ou ka gentan annik tire l la, pap ou, ptit, nan bouch ou. Ou konprann? Então, o que que acontece? Você usa ele no dia a dia, né? Ele vai ajudar na sua garganta, quando tá inflamada, problema de garganta. Ok. Quando fala bastante, então você vai fazer. Isso. Wouch! Li bon anpil. E li kite yon gou, yon gou kòmsi bon pat la nan bouch ou. Li yon ti jan pike tou. Ou konprann? Li etire tout bakteri ki anndan bouch ou. E an menm tan tou, li bon pou doulè nan gòj. Ou konprann? Tankou depi w gen yon doulè nan gòj la, w ap itilize l, l ap pase byen rapid. E bon, m gen pou m pale plis sou sa toujou apre videyo a. Ou konprann? Pou m montre nou, pou m al esplike nou kòman pwodui sa yo, kòman ou menm ou ka genyen yo pou fè kòb. Vamos falar também da escovinha de criança para meninos, meninas. Isso, deixa eu mostrar pra eles. Ok, sa se bwòs pou timoun piti. Ay timoun, timoun ki gen ti dan, ki pa gen anpil dan, ou konprann? E menm ke l gen anpil ti dan tou, bon, sa e pwodui, sa e bwòs pou timoun, talè nou pral montre nou bwòs pou granmoun yo tou. Ela vem em quatro, desse tamanho aqui. Ok. Li vini, sa m sot montre nou an la, li vini avèk 4 bwòs piti konsa. Ou konprann? 4. Também temos escovinha adultas, para adulto. Ok. E jan m t ap di nou an, sa e glister pou adilt. Também vem Ou konprann? Pou moun ki gen plis ke 24 an. Ou konprann? Quantidade, quanto vem nele também? É quatro? É, para vendas? Ah, não. A quantidade de escova que vende é quatro também. Ok. Sa tou, li gen 4 bwòs anndan l tou pou moun ki adilt. Sim, mas isso daí, então. E sèlman sa, ok, nou gen shampoo tou, yo gen shampoo, yo gen bagay sa yo, konprann? E sa e pa caspa? Isso, para caspa. Ok, sa e pou kap, konprann? Pou moun ki gen kap, sa vle di l ap tire l rapid pou ou. M di w se pwodui premye liy nan mond lan, konprann? E tankou nan Brezil la la, yo libere 150 pwodui a plis. Konprann? É mais de 150 produtos que tem aqui no Brasil, né? Mais de 110. É, mais 110 produtos que tem aqui no Brasil. Konprann? Esse aqui é hidratação. Sa e pou idrate cheve w. Ou konprann? Tankou kòmsi ou gen cheve w k ap plede tonbe, k ap kase. Bon, itilize pwodui sa yo. Tout sa yo se yon sèl mak la yo sòti, yo ye. Amway. Essa é a buchinha, né? De pra lavar louça. Ok, sa se, kòman m te ka di sa, bagay pou kòmsi pou foubi sodyè, tankou kòmsi lè sodyè a sal anpil, ou konprann? E, ebyen sa l fè, li clean sodyè a ba ou. Sa, li, o modo do utilizado é quanto tempo? 3 a 4 meses. É, sa, ou ap ka itilize l 3 mwa a 4 mwa lakay ou. Konprann? E bagay kòmsi pou ekonomize tout sa w ap itilize, y ap dire w anpil tan, pwodui sa yo tèlman yo bon. Agora mostra pra ela. Ok, wi. Wè, la ou ka wè l. Ou konprann? Ou ka wè l, men ni. Li bon anpil. Tá fazendo descrição agora? Ok, kounyela nou pral montre nou efikasite pwodui yo. Ann pran ti poz, talè n ap tounen. Então aqui é grade de sapato. Ok. Sa se plat bòl. Ou konprann, nou pran bagay ki pi sal. Ou konprann, pou nou montre nou efikasite pwodui yo. Ou konprann? Sa se plat bòl. Agora pega um pouquinho de graxa, passa na sua mão. Ok. Li pran yon ti kal, li pase nan men l, pou l ka montre nou kòman pwodui yo bon. Ou wè jan l ap sal menm. Ok. M ap montre nou kòman pwodui yo bon. Wè, jan men m sal. E vamos um multiuso. Sa e pwodui ki netwaye kòmsi pou e cheve, e pou netwaye mèb, pou etire ensèk lakay ou. Konprann? Bon, li met anpil nan men m la. Konprann? Ou konnen n ap fè videyo a men se yon ti kal pou l te mete. Men sa pa pwoblèm. Ou konprann? Wè jan men m sal? Nou pral wè jan pwodui yo, pwodui a bon anpil. Pano branco. Kounye a li pran, li ban m yon sèvyèt byen blan. Ou konprann? Pou m pase nan men m. Nou konnen jan plat bòl sal, renmen sal bagay, timoun. M ap montre nou, wè, li gentan fè men m blan. Ok, ou wè jan twal la gentan sal, nou pral wè sa pwodui a ap fè. Pode lavar agora. Ok. Wè, pa gen fòs brit m ap fè ansanm avè l, ni m pa fwote l, ni m pa anyen. Ou konprann? Talè nou pral wè san e sa. M pa t met anyen ladan l, sèlman dlo l te gen ladan l sèlman. N ap wè efikasite pwodui a, jan li bon. Li pral kite twal la blan. Ou konprann? Sa vle di, nenpòt moun ou ta montre videyo sa, moun sa pa ka pa fou pou pwodui sa yo. Sa ye. Bon, èske nou wè? Twal la blan, pa gen okenn mak nwa, okenn mak ladan l. Blan, blan, blan. Terceiro é isso, a água fica praticamente branca, né? Wi. A água branca, né? Solta, vai limpar. E a água, e dlo a pa rete kòmsi menn pou l trè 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 sal, tèlman pwodui a bon. Kounye a nou pral montre nou aprè e pou fab la, ok? Ok, c'est isso. Ok, kounye la nou pral montre nou fab la kòman li netwaye rad yo, li clean rad. Ou konprann? Sa, se bagay ou ka jwenn kòmsi nan famasi, men tankou li menm li pa pran l nan famasi, li pran l yon kote ki pi fò toujou, ou konprann, jis pou l ka montre nou efikasite l. Tankou kòmsi ou gen yon rad ou ki kòmsi yon bagay kòmsi ta tonbe sou li. Tankou ou wè sa, sa e pou lè yon moun blese. Tankou ou konn wè kòmsi men lè enfimyè yo, lè yon moun fin blese, epi yo pase l, yo pase tankou kòmsi pou blessure la pa enfekte, e moun nan, pou moun nan pa pran enfeksyon, yo pase l avan, avan yo met pansman. Enben se sa. Depi ou wè m montre nou sa, depi m gentan montre nou sa, nou gentan wè sa se yon bagay ki fò anpil. Li pral lage l nan twal blan ankò. Apre sa, n ap wè jan twal la pral tounen byen blan akoz de fab la. Tèlman fab la bon. E ankò, pwodui a ankò, lè w fin pran l, ou ka itilize l, w ap gen 3 mwa garanti. A di si w pa renmen l, ou ka voye l tounen, y ap remèt ou kòb ou. Toalhinha branca. Kounye a li met twal blan nan dlo a. Simulação de sujeira. Kounye la sa e bagay pou sal twal la. Primeiro colocar o alvejante. Ok. Kounye a li pral mete yon ti kal, nou pral wè. Yon ti kal. Wè l, yon ti kal li mete. Tèlman pwodui a byen konsantre e l bon anpil. O importante sempre tem embalagem original. Ok, sa ankò, trè enpòtan, li toujou gen anbalaj orijinal. Sa vle di se pa bagay fake. kalfab l ap mete, nou ka wè, wè l? Ti zing sa l mete sèlman. Fala que o importante é ter a medidinha pra garantia. Ok. Dessa medida aqui. Sa sèlman. Se yon ti bagay kòmsi, ou konn wè kòmsi lè w achte lèt pou timoun, yo toujou ba w yon ti kiyè anndan l, enben fab la, se menm bagay la tou. Yo ba w sa. Sa li ka lave 6 kilo rad. Tankou depi w annik plen l sa sèlman, ou annik vide l nan rad la sèlman, l ap ka lave 6 kilo rad. Ou konprann? Tèlman l bon. Sa vle di fab la, ou wè kòmsi men depi w achte fab sa 1 kilo, l ap dire w anpil. L ap ba w 3 a 4 mwa. Se selon jan w itilize l. Ok, kounye la nou pral montre nou kòman efikasite. Wè jan l sal? Menm dlo a pral vin tou blan. Nou ka kòmanse wè sa, jan nou te wè l te sal la. Ou wè jan twal la blan? Èske nou wè m gon kenn fòs m ap fè ansanm avè l la? Non, m pa gon kenn fòs m ap fè ansanm avè l. Ou konprann? W ap gade fab nou konn ap itilize. W ap fwote, w ap fwote. Men w ap blese. Ebyen e pa sa. Sa ou pa bezwen gen machin a lave, nou menm ki majorite nan nou p ap byen viv Ayiti, sa vle di nou pa gen machin a lave, se nan men nou lave, ebyen sa e pou nou l vini. M ap fè nou genyen tout bagay sa yo, nou pa gen okenn kòb n ap peye m pou sa, tankou m pa gen okenn kou m pral vann nou, pase nou bezwen l. Epi se bagay vi kotidyèn yo ye. Konprann? Chak jou. Bon, èske nou wè? Espetacular, né? Sa anraje. Èske nou wè kòmsi gon ti bagay ki rete nan sa? Anraje. Èske ou pa konn wè lè w blese, lè w fin mare bagay la nan men w apre sa? Hein? Lè w fin, lè w ale tire l pou renetwaye blesi a ankò, ou pa wè kòmsi e twal la, anbalaj la, yo annik pran, yo annik tou jete l? Ebyen, e pa pou pwodui sa. E ankò nou ka wè dlo a blan. Pa gen anyen k rete. Blan. Ok, jan m sot montre nou talè a, nou ka wè efikasite pwodui yo. E pa bagay kòmsi m ap di nan bouch, m montre nou, tout prèv nan men nou. E nou pa, m pa gen kòb m pral mande nou pou bagay sa yo. Konprann? Kounye la, bon, kòm nou gentan fini, fin fè prezantasyon pwodui yo, kounye a la, li pral di nou, e orevwa. Então, eu agradeço a oportunidade que vocês estão nos dando, né, de nos escutar, e que essa mensagem chegue até vocês, que é um projeto de mudança de vida, como eu falei com o nosso amigo aqui, é espetacular. A gente tá aí num trabalho há mais tempo, há 5 a 6 anos, com um resultado espetacular, que vocês aí também, do outro lado aí, pode estar também tendo o nosso resultado. Basta o quê? Ter foco e determinação. Um grande abraço. Ok, li di nou mèsi anpil paske nou prete atansyon avèk sa l sot montre nou an. Li di nou mèsi anpil. E an menm tan tou li di ke li gen 6 an depi l ap fonksyone nan akonpayi sa. Li menm li pa nan travay ankò, se sèlman sa l vann. E nou ka wè li gen e badge konpayi a. E mwen menm tou, talè m pral genyen l tou paske si m ap fè prezantasyon an ba nou, sa vle di m gentan afilye avèk konpayi a e m ap kite link lan nan deskripsyon gwoup la pou nou, nan deskripsyon videyo a pou nou, pou nou ka e enskri tou. Paske e konpayi a ouvè pou tout moun. Tout moun ou gen aksè pou vann pwodui nan konpayi a. Epi li di nou mèsi, mèsi, mèsi anpil. Ou menm k ap travay, ou ta renmen kòmanse yon pwojè, ou ta renmen kòmanse yon biznis de zewo, se pi bon opòtinite mwen w te ka jwenn. E venha ser sócio, né? na melhor e número um, a maior empresa que vende direto do mundo. E li di nou sa, men m te gentan di nou sa tou, sa se youn nan konpayi ki nimewo 1 nan mond lan. Ok, era só isso. Ebyen, se sèlman sa nou te gen pou nou, pou m te pote pou nou. Ebyen, toujou enskri nan chanèl la, nou gen pou nou pote pi bon bagay toujou. Tchau!